vle blan vin souye tè Desalin nan e ki moun ki pa vle l. Pa ka gen 2 revandikasyon ki pou pase. Moun ki vle blan vini sou tè Desalin nan, y ap pran yon kan, moun ki pa vle yo ap soti kite fò. Mwen menm, klè, m pale avèk tout enèji papa Desalin yo, men yo ki ansanm avè m, m ap di nou ap fè pwomosyon depi 4 dènyè ane yo pou yon grenn pwojè dantant e dinite nasyonal ki genyen amnisti ladan l e yon pwosè sivil. Tout padon pou tout verite. Nèg k ap gen tout padon an fò di tout verite. Soti de Ariel ki enplike nan touye Jovenel, Martelly, tout nèg Lavalas, tout moun nèt endistenkteman ki te patisipe de prè ou de lwen nan touye yon prezidan pou eksplike sa. Aprè sa, ou pa bezwen pè. Tout sa k ta pi gwo tò pou ou, se lè w ap bay demi nan byen w. Se sa tout padon pou tout verite a ye. Se sa k ap ban nou. Dirije pa Ameriken yo, Kanada, Frans, ki nan mitan Kò Gwoup lan, dorenavan, batay la lanse sou le fwon dopozisyon. Opozisyon ak blan. E tout moun ki kwè sa, tout batay kon jeneral, epe a devan. Tout kote n ap goumen kont blan, mwen menm mwen la. M ap tann blan, e premye moun l ap jwenn k ap fè rezistans avè l, se epe a. Epe a pa yon zam materyèl, li pa yon galil, li pa yon kalachnikòf. Se yon zam mistik ke l ye. E lame sa a, li rele yo pou pè. Tout nèg ki kwè nan batay la, se yon batay mistik ke l ye. Mwen menm mwen gen yon epe pou ou, paske se sa k pral boule cha de gè, se li menm k ap tiye blan, se li menm k ap fè tout bagay. Jamè menm yon jilèt m p ap gen. N ap klè, batay la e pa yon batay k ap fèt avèk fòs materyèl yo. E sa k fè m ap mande tout vodouyizan, tout kretyen, tout katolik, tout mizilman, n ap regwoupe nou otou de yon dinamik darmonizasyon dè fòs mistik pou nou ka jwenn enèji konplemantè pou nou kale blan a zewo. An 1803, nou pa t bat li paske n te konn voye bal non, non, e pa paske n te konn voye kanon non, se te fòs Ginen yo ki te avèk Desalin, enben fòs Granmèt la toujou ansanm avè nou e batay sa konsa l pral genyen. Donk, boulèt se pousyè, mouvman s on mouvman yo rele boulèt se pousyè. Nou pa bezwen pè, boulèt se pousyè. An premye moun nou va wè k antre. Men w di si yo antre an Ayiti, n ap prè pou nou kraze yo. Ak kisa nou pral kraze yo a? Èske w panse mistik la ka frape blan yo vrèman? An men an 1803, nou pa t kale blan paske n te konn goumen. Fò w konprann sa. Se te fòs ki te akonpaye Desalin yo. Mwen k avè m. Yo dèyè m. Yo pa devan m non. Yo dèyè m. Yo pa akote m non, yo pa egal avè m. Paske sa k devan m nan, enèji sa a, yo pa ka konprann li. Se enèji Granmèt la e devan l devan m. E devan l devan m, e mwen jwenn li an Jezi de Nazarèt. Donk, li klè chak nèg genyen fòs pa yo, pa yon koulwa. Koulwa pa m nan m resevwa l pa Jezi de Nazarèt, epi tout lòt nèg ap di w, e oksidan. Li pa konprann, li pa konprann. Chak moun gon enèji ki devan l. Mwen Jezi devan m, tout ginen yo dèyè do m. Wè, tout papa Desalin. Mwen rive Machan Desalin, e mwen sèl, m ta renmen yon nèg al fè sa, ki rantre nan yon fò Desalin e ki fè envokasyon tout mistè yo pou swiv mwen. Klè. Koulèv Desalin nan menm soti pa ka soti. Paske se yon granmèt ki te rive devan. Donk li klè, sa nou pral wè a la, nou pa bezwen pè. Okenn blan pa ka menm mete pye l sou teritwa sa. Tande! Pa gen bagay konsa, nou pa bezwen pè. Nou prale, nou prale nan wout. Wout la, se pou Martelly konprann li, menm jan Aristide Privert konprann li, li rele antant e inite nasyonal. Blan ap fè bak, n ap fè antant yo. Nou pa bezwen pè cha de gè, dwòn, misil, e bato nikleyè Etazini ka vini isit. Y ap vini, se pitwayableman y ap tonbe, y ap kraze, paske sa k avè nou an, se fòs Granmèt la. Talè ou pale de amnisti jeneral, men.